Hello, bonswa, byenveni sou yon nouvo videyo. Ok, nan videyo jodi a, nou pral prepare yon ti lwil pou fè cheve nou swa, ki pou ebat nou konbat cheve ki sèk, ki rèd, ki maltrete, k ap kase. Ok, pou nou prepare lwil sa, n ap bezwen senpman ti engredyan byen senp. Si w poko abòne, m ap di w abòne, like, pataje. Lè w fè sa, w ap ede nou anpil e konsa YouTube ap rekòmande videyo a. N ap itilize fèy gwayav, n ap itilize lalwa e konsa tou n ap itilize klou jiwòf, ok? Klou jiwòf la ap ede pou cheve w grandi, lalwa menm ap fè cheve w swa, l ap adousi cheve a, l ap fè cheve a mola, si rèd, si sèk, si l ap kase, oubyen si cheve w rèd anpil, pwent li ouvè, l ap ede w konbat cheve ki sèk. E konsa tou fèy gwayav la gen anpil vitamin k ap ede w pou cheve w pouse e konsa tou pou li gen yon bòn sante, ok? Pou nou prepare l, m ap itilize de lwil. M ap itilize lwil kokoye. Apre sa, m ap itilize tou lwil de olive extra vyèj. Lè n ap prepare lwil sa yo, nou pa dwe ba l anpil dife, ok? Si nou ba l anpil dife, tout pwoteyin e vitamin lwil yo genyen, y ap pèdi. Sitou pou lwil oliv la, li pa ka sipòte anpil chalè. E si nou vle fè l ansanm avè sèl lwil kokoye oubyen sèl lwil oliv, nou kapab fè l. Sèl sa, nou pa ka itilize lwil ki lou, se lwil ki lejè nou kapab itilize. Lwil sa, lè nou prepare l, nou kapab itilize l pou nou fè masaj, fè ben de lwil, mete l nan trètman, mete l nan losyon, sele idratasyon, ok? L ap bon anpil e konsa tou moun ki gen pèmanant kapab itilize l ou fè yon ben de lwil anvan ou lave cheve w. Lè nou mete lwil sa, ok, sou dife, n ap mete dife a byen ba, ok? Sa se yon ti videyo ke mwen te prepare pou nou, pou nou te kapab wè kòman cheve a grandi. Mwen te detire cheve a pou nou te kapab wè longè cheve a, ok? Paske m konnen gen anpil moun ki pa kwè nan resèt sa yo ke moun ap fè sou YouTube. Yo di yo wi, cheve natirèl pa grandi. Sèl sa ke m ap di nou, e pou nou fè pwòp eksperyans pa nou, ok? Si ou menm ou vle fè cheve natirèl, m ap di ou mèt kòmanse kounya ansanm avè nou sou chanèl la, ok? Sa se premye videyo nou fè pou debloke pous cheve nou, menm jan nou te anonse sou premye videyo ke mwen te lage, mwen te di sa, nou gen yon nouvo pwojè pou ane 2023, ke se debloke pous cheve w pou kapab fè cheve w grandi, ok? Si w poko abòne sou chanèl la, abòne pou chak grenn videyo ke mwen fè pou kapab resevwa l, pou kapab debloke pous cheve w, fè cheve w grandi. Menm lè w te gen cheve natirèl oubyen w te gen cheve ki gen trètman, cheve ki gen koulè, men m ap di w abòne pou kapab resevwa tout resèt yo, ok? Sa se lwil la sa. Nou kapab apresye kòman lwil la ye, ok? Anvan ke mwen te koule l, mwen te kite tanperati lwil la desann, ok? Yon tanperati ki p ap afekte kote w ap vide l oubyen men w lè w ap peze l, si w vle pase nan yon ti twal fen, jan ou menm ou fè l, ok? E pou sa tou, m ap di nou abòne, si nou poko abòne, like, pataje videyo a. E si nou bezwen fè cheve nou grandi, ok? Ou menm k ap itilize perik, ki itilize penyen sere, ok, devan tèt ou kale, ou kapab itilize ti lwil sa tou, l ap ede w anpil, l ap fè cheve w grandi. E konsa m ap di w, si w bezwen sispann itilize perik nan tèt ou paske cheve w pa grandi, ou cheve w pa long, ou bezwen pou cheve w grandi, abòne sou chanèl la pou w kapab kòmanse resevwa tout videyo pou kapab patisipe nan nouvo pwojè sa ke nou genyen ane 2023 sa ke se fè cheve w grandi, ok? Sèl sa m ap di, si ou bezwen patisipe, ou bezwen wè si cheve w grandi vrèman vre, youn nan bagay ou kapab fè, ou kapab koupe pwent cheve w, netwaye pwent cheve w anvan w kòmanse pou cheve a ka plis an sante, ok?